Nou pwofite salye chak moun k ap gade ti videyo sa. Nou kontan pou nou rejwenn nou. Jodi a nou pral montre w kòman pou w kreye yon kont sou Petronpay, ou menm ki pa t ko fè sa. Ou menm ki konn anvi fè sa, k ap mande nou kòman pou nou fè sa, kòman pou nou fè. Nou deside fè ti videyo sa pou nou kapab montre w. Pa egzanp, e parenn ou li envite w, li pataje lyen envitasyon an pa WhatsApp pou ou, oubyen se pa sèlman pa WhatsApp, li ka pa Messenger oubyen nenpòt platfòm nan, e ou kap e rezo an, ou kapab ou menm klike sou lyen. Lè w klike sou lyen an, w ap wè li parèt konsa devan w, ou menm ki pral kreye kont ou an. Men yonn nan bagay pou nou konnen, anpil moun toujou ap poze kesyon sa, èske moun yo ap gen aksè avèk kont lan, lè moun nan, piske se moun nan ki pataje lyen an, e pa gen anyen pou wè avèk parenn nan ki pataje lyen an, sèlman li envite w kòm yon moun ki referanse w sou platfòm nan, se sèlman sa, li pa gen aksè ak kont ou an ditou ditou. Ou menm tou ou pral gen yon lyen tou aprè w fin enskri sou platfòm nan. Jodi an nou pral montre kòman ou menm pou fè l. Premyèman, w ap kapab wè non moun ki referanse w la anwo, e pa non an non, se username li, se ti non itilizatè lan, w ap kapab wè l. Ou menm tou w ap bezwen gen yonn, lè w ap ranpli la a, nan espas sa yo, jan w ap gade l lan la a, w ap kapab, w ap gen bezwen yon non. Premyèman, w ap gen bezwen yon non, e yon non itilizatè. Aprè sa, w ap gen bezwen vrè non ou, w ap ekri non, vrè non ou nan dezyèm espas la. Aprè sa, w ap gen bezwen yon imèl. Imèl ou, w ap ekri l nan espas kote pou ekri entrez votre adresse email. Aprè sa, w ap repete adrès imèl la ankò. Sa vle di menm adrès imèl ke ou te mete anwo a la a, w ap remete l la ankò, anba a, w ap repete l. Aprè sa, w ap chwazi peyi an. Pou chwazi peyi an, w ap klike nan kote ou wè peyi an, epi l ap montre w tout peyi, nan ki peyi ou ye ou menm, w ap chwazi peyi an. Aprè sa, piske ou fin, si se Brezil ou ye, w ap mete Brezil, si se nan yon lòt peyi ou ye, w ap ajoute l. Kounye a la, kòm platfòm nan li menm li fonde nan peyi Etazini, donk ou menm w ap chanje, si ou pa Etazini, w ap chanje tou drapo an tou, w ap chanje peyi an tou la a. Aprè sa, w ap mete Brezil la, epi w ap antre nimewo w lan, nimewo ki ou genyen nan Brezil lan. Pa egzanp, w ap antre nimewo ou genyen nan Brezil lan, zanmi m. Non. Ok. W ap rantre nimewo w lan. Ok, apre w fin rantre nimewo an, w ap kreye yon modpas. Se sa, w ap kreye yon modpas ki pwòp. Sa vle di imèl ou an te kapab gen yon modpas deja zanmi m, men ou oblije kreye yon lòt modpas pou platfòm Petronpay lan. Lè w ap rantre, w ap gen bezwen imèl lan, imèl lan ke w te ekri la a, ou te repete l la ankò, epi w ap gen bezwen modpas ke w ap ekri, taper votre mot de passe, epi répéter votre mot de passe. Donk, w ap gen bezwen de sa yo pou w rantre sou platfòm nan. Apre w fin fè tout sa, ou klike sou créer mon compte. Apre sa, y ap voye yon mesaj sou imèl lan pou ou. N ap fè yon ti, n ap poze videyo a pou nou kapab ranpli pa nou, paske n ap tou kreye yon kont la vrèman, pou nou kapab, pou ou pa bezwen wè tout. Pa bliye, ou menm ki ta renmen gen yon kont, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Klike kounye a pou w kapab enskri. Ok, apre ou fin fè sa, w ap wè, lè w fin klike sou créer mon compte, epi w ap vin jwenn yon mesaj konsa ki di w succès dans votre inscription. Apre sa, ou prale nan imèl lan ke ou te rantre an, pou w kapab, ou kapab soti sou paj sa nòmalman, ou kapab ale nan imèl lan pou wè, yo voye yon mesaj sou imèl lan pou ou, ou menm ou kapab verifye sou imèl lan nòmalman, pou wè èske mesaj imèl ou an ok. Apre ou fin fè sa, se ke kont ou an li deja kreye la, li deja kreye, sèlman ou kapab ale, w ap bezwen imèl lan, imèl lan plis modpas ke ou te kreye imèl lan, epi ou kapab rantre nòmalman sou kont lan. W ap bezwen imèl lan plis modpas ke ou te kreye sou Petronpay la. Se pa menm modpas imèl lan non, se modpas ke ou te kreye a, ou te fè pou Petronpay lan, epi w ap gen bezwen pou rantre. N ap fè yon ti poz ankò, nou pral. Pou rantre sou kont lan, ou prale sou Google. Ou prale sou Google, ou p ap bezwen yon aplikasyon pou sa zanmi m, ou prale sou Google epi w ap ekri Petronpay, epi w ekri Petronpay sou Google lan, w ap kapab jwenn aksè pou rantre ou menm sou kont pa w lan. Petronpay. Ok, li monte la, w ap ekri, seleksyone. Ok, kòm ou kapab wè l la, se ikòn Petronpay, petronpay.com, w ap klike sou li. Klike sou petronpay.com, epi ou pral kapab ou menm e rantre sou li. Ok, ou pral kapab rantre sou kont ou an. E ou pral kapab rantre sou kont ou an. N ap espere ke paj la louvri. Ok, lè paj sa ouvri, la li di w pou, la ou kapab wè l prezante konsa. La li mande w pou enskri. Kòm ou te gentan gen yon kont deja, se pa enskri ke w ap enskri, ou ka klike sou enskri an. Ou ka toujou klike sou li, pa gen pwoblèm, si w vle. Men kounye a la, yo mande w pou rantre sa ki rele kont ou an. Wè nan espas sa la, konekte, connectez-vous à votre compte. Donk, ou menm ou pral rantre kont ou an, sa vle di lè w ap rantre kounye a, w ap bezwen email lan ke w te mete a lè w t ap kreye kont lan, epi modpas ke w te mete nan fen, alafen an, ou fin mete l epi w konfime l. E se de bagay sa yo ke w ap bezwen pou rantre nan kont lan. Mwen menm m pral poze videyo a pou m kapab rantre nan kont pa m nan. Ok, depi w fin antre nòmalman email la avèk modpas la, sè ke kont ou an deja ok wi. Depi lè w te fin fè premye pati yo la, kont ou an te deja ok, sèlman ou rantre la, la ou kapab wè l di w achte yon baril. Kòm se an fransè telefòn nan ye la, si m te mete l an anglè, ou t ap wè l di w buy baril. M pa konnen. Nou pa pale anglè. Donk, nou, ou pral wè li konsa. Ou t ap, w ap wè li monte konsa. Apre sa, w ap wè men, depi w fin kreye kont ou, tout deja gen yon lyen pou parene moun tou. Wè, ou kapab wè username mwen ki se Bigo 12. E sa vle di, ou kapab parene moun. Men, li toujou plis enpòtan pou ou menm ou achte yon baril avan. Yon baril pou kapab parene moun. Lè w parene moun, ou jwenn 10 pousan nan konpayi a ki peye w 10 pousan. Sa vle di 300 pousan ou ta dwe fè nan 10 mwa, ou kapab fè l nan mwens ke yon mwa, 2 mwa, e konsa tou ou kapab fè l nan yon semèn, sa pral depan de ki ekip ou, kòman l fonksyone. La, nou kapab wè nou deja kreye kont lan la, sèlman sa ke nou kapab fè. E pou moun ki t ap poze kesyon, èske ou ka fè l nan telefòn? Wi, se nan telefòn nou fè l la. Ou kapab sèlman ou menm e fin achte yon baril la. Pa egzanp, si w ap achte yon baril, e ou kapab wè gen baril ki si baril e pi piti an se 25 dola. Baril, gen baril 25 dola e gen baril, men baril 25 dola, gen baril, dènye baril la ki pi wo an, se yon baril ki a vapè de 1999 dola. Donk, e se konsa sa ye zanmi m. E ou menm, ou kapab achte nenpòt ke ou vle an. Men sèlman, lè w pral envesti, fòk ou toujou eseye wè kòman ou kapab achte yon baril ke ou kapab jwenn bonis kotidyen an k ap ede w anpil. E pa jou. E bonis chak jou. Donk, kòman l ye la? Lè w ap achte baril la, w ap sèlman seleksyone ki baril. Pa egzanp, si w ap achte yon baril 249 dola, w ap achte baril 99 dola a. Se ou menm ki konnen, w ap sèlman seleksyone. Lè w klike sou seleksyone, epi w ap pral, y ap pral mande w, e y ap pral ba w detay yo. Y ap pral ba w detay yo, men kantite kòb lan, e baril sa a ye, epi se 0.002685711 e Bitcoin. Donk, lè w ap fè li, w ap sèlman kopye, w ap sèlman kopye lyen sa a ou wè an, apre sa, epi ou pran foto sa a tou, e w ale nan wallet Bitcoin ou an, ou depoze lyen sa a, lyen sa a, w ale nan wallet ou depoze l, nan espas kote pou depoze l la, apre sa, e kantite Bitcoin nan ke ou wè la a, ki se 0.00268571 lan, e Bitcoin nan, w ap ekri l ou menm nan dezyèm espas ke yo ba ou nan, sou kont ou an. Ok, apre, nan wallet Bitcoin ou an. Se konsa li ye zanmi m, apre sa, depi w seleksyone l apre yon ti tan, epi w ap wè baril ou an li deja peye zanmi m, epi nan demen w ap kòmanse benefisye bonis kotidyen. Sa pral depan de ki, tankou sa a la, m kwè yon moun ki pran yon baril 249, m kwè ke w ap kapab benefisye yon afè de 3 dola pa jou. Donk se konsa li ye, e menm lè ou pa t fè anyen, ou pa parene moun, ou pa fè anyen, w ap kapab benefisye sa. Donk, e ou kapab wè tou, yon moun ki pran baril 99 lan, m kwè se 1 dola 49 w ap fè pa jou. E lè w fin achte baril nan temwen kisa ki gen la, w ap benefisye 20 pwen e pou baril 99 dola an. E m panse se kèlke choz ki vrèman enpòtan, nou kapab nou menm eseye wè kòman ou menm ou kapab patisipe sou platfòm sa paske jiska prezan l ap bay anpil avantaj, nou pa konnen pi devan men ou menm ki bezwen avantaj, ki vle pwofite de okazyon sa, pa rate l zanmi m, pwofite de okazyon sa kote ke ou menm ou pral kapab sòti yon ti bagay pa jou. Ok, se tout sa ke nou te pote pou tout moun ki t ap poze nou kesyon kòman pou nou kreye, kòman pou nou fè sa, kòman pou nou fè sa. Nou montre w kòman pou kreye kont Petronpay la konsa, ou menm w ap kapab fè tout bagay.